Konsa tou, te gentan mennen m lakay, paske m pa ta renmen kanpe nan wout ap pale avèk ou chak jou. Paske ou konnen pèp la kòman n ye, m pa ta vle kritik pou ou, paske se kòmsi plas mwen bò kote w ye. Non, m fenk vin kay marenn mwen, but m poko gen ase kòmsi alèz avè l pou m ta mennen yon moun lakay li an. Anplis tou, m vle kòmsi pou m alèz, pou m pa ba l pwoblèm. Gade w garanti, bon, m garanti m ba w. Anplis tou, m fenk wè w nan lari an, m pa konnen w, ou pa konnen m, ou jis bezwen al lakay mwen. Poukisa? Ban m di w, imajine w, se konsa l ye. Petèt ou te gen dwa sòti bò isi a, e w ale nan yon zòn byen lwen, w rankontre avèk yon moun. Se yon jou pou w rankontre avèk yon moun pou fè yon zanmi avè l. Si toutfwa w pa ba l nimewo telefòn li, oubyen tou te kapab envite l lakay ou, kòman l ap fè wè w? Bon, m pa gen telefòn. Sa k pase? M pa gen telefòn paske m poko gen aksè ak telefòn. Èske ou ka ban m yon pèmi pou m al lakay ou? Non. Mwen menm m kapab pale avèk marenn ou, kòm ou di a marenn ou ap viv, m ka esplike l sa. Paske m pa ta renmen kanpe nan lari ap pale avèk ou chak jou. Non, non, non. M pa ta vle jwenn kritik de ou. Sa vle di m renmen w. Hein? Pouki? M renmen w. Hein? Ki renmen? M santi w etone pou sa. Kiyès nan tout tip de lanmou ki gen egziste yo? Dadou konn sa deja. Petèt, depi lè m te fèk rankontre avèk ou a, m te gen dwa di w m renmen w, se kòmsi yon zanmitay, bagay sa. Men m renmen w pou fè vi m, se kòmsi pou m fè avni avèk ou. M renmen w. M pa konprann bagay sa. Epi timoun mwen ye, papa m pa la, m ap viv avèk marenn mwen, m pa nan. Dadou, m ka eseye konprann sa. Anplis tou, m pa ka fè anpil tan kanpe non, m prale. Paske m di w marenn mwen pa la, se sòti m sòti m vin pran w ti lè. Paske li pa lakay lan, men si l vini li pa jwenn mwen, m pa vle pou sa pwoblèm. Ban m 2 minit, ban m 2 minit. M konprann sa. Ou se yon timoun, se yon timoun. M panse sa t ap vrèman bèl pou mwen avèk nou renmen depi nou piti. M panse pa t ap gen yon limit nan sa. E m garanti w si toutfwa ou ta asèpte avèk mwen, epi ou p ap jwenn pyès echèk nan sa. Paske m renmen w bèl. M prale wi. Ou vrèman bèl. 2 minit m ap fini. Mèsi kanmenm. M ap fè yon presyon pou marenn nan nou renmen. Marenn? Sa k pase Dadou? M wè w vrèman tris, m wè w sote la poutèt moun sa ki pase a. Se te marenn mwen, dam m ap viv nan kay avè l lan wi, li te sòti m pa t konnen si l t ap fè zam sa non. M pap ka rete non paske m pa vle lè rive pou l mete m cho la. Ban m di w, ban m di w. Ou pa vin pa gen pwoblèm pou sa. Kòman sa? Ou konnen kòman l ap viv nan kay la avè m? M panse l wè m ap pale avèk ou la yon lòt fwa ankò l ap wè m lakay. Ban m ale, men kounye a lè m rive la m pa konn kòman dam sa pral reyaji. M poko menm konn fason l menm. Eskize m. Èske m di w cheri paske m pa konnen gen fanm ki pa vle di yo cheri san ke yo poko. Dadou anvan w ale, ban m nimewo telefòn ou silvouplè. Non m pa kapab. Ou wè dam, ban m di w telefòn dam nan avè l m itilize men e pa souvan. Konprann mwen cheri, ban m di w, ou mèt ban m nimewo a, m pa yon moun ki renmen nimewo telefòn. Ou mèt ban mwen, w ap ban m yon dat m ka ekri w. M pa gen telefòn, ok, m bezwen ale ban m paw la epi lè fini lè m rive m a rele w si toutfwa m jwenn chans telefòn nan. M pa gen pwoblèm. Pran kot telefòn ou pa gen telefòn? Non, ban mwen, wi. 87 02 24 06. M ap voye ale avèk yon, eskize m eskize m. M ap voye ale avèk yon panse nan tèt. Bon, kisa w gen la? Ban m ale men. Nan tout sa w ap fè, menm si ou pa ta ka pran tout tan w pou w ap fè l, toujou met nan panse w Alex renmen w. Ok, dakò, ya. Gad menn, telefòn sa si tèlman anfòm menn. Li rann mwen lavi pi posib menn. Pa sa m fè m gen non menn. Tout sa m fè m pa ka gen ti fanm nan menn. Ou konnen Bondye pi gran. Jani Jani fò m genyen kanmenm. Paske mwen k jere katèl la bò isi a fò m genyen. Oh, limenna sa li nan lari. Anfòm manman. Ou konnen, nan lari m pa m tou pase wè w. Tèt chaje. Chita non. M ta pral deyò a la tou. M ta pral achte yon bagay. Pandan w rele m nan. E sa fè w fre konsa? Manmi, bagay yo byen pase wi. Ou rele sa byen pase madanm? Manmi, li ye ou fre wi. Louda, m pa tande w menm madanm. Depi avan yè w sòti la, m te rele w fwa pase a, m pa jwenn ou. A ou konnen, m la. M pa mache. Ou konnen pwoblèm ki genyen, m gen kèk ti pwoblèm. M prèske pa mache, m pa pran lari a. Men menm yon apèl ou pa ban mwen. M te sone w, mwen te fè yon sone san repons. Anbyen li genlè te fèmen. Di m non, kòman w ye menm, kòman aktivite yo ye? A bon non sista, m anfòm wi Loud, nan la n ap gade. Anbyen konsa bagay yo ye. Sa m pral fè la, lè m rive la, m pa konn kòman mari mwen pral reyaji. M pa menm konnen kòman fi a ye, kounye a li vin jwenn mwen ap pale a ti gason sa. Chak m soti deyò a, m wè ti gason sa. Antouka, m wè li pa tèlman mal non, men Bondye, m pa konn kisa mari mwen pral fè m la, paske premye fwa m fenk vin kay moun nan epi m gentan ap soti deyò. Antouka, m ap eseye konprann paske se fi l ye tou. Yo ale m bal non. Paske m ap di se yon ti lè m t al pran deyò a, e pa dezyèm nan. Pran mesye a menm, pran bayo a pou li. Pitit, men sa la, bon sa w di sa la, tan w mande m pou li la, avan m rele w pou m di esplike sa k pase pitit. Pa twò lontan, m gen yon, m di yon zanmi. Ou wè sa m di w la? Bon, petèt wi. Ki rele m nan telefòn. Jis li serye, m ap pale ansanm avè l. O o, nan genlè Louko te dèyè pòt la. M pa konnen. Pitit! Hey, nèg sa fè yon sèl djèl avè m. Li menm arive tire m gwo sista. Oh. M ap di w. Non, jan m wè l dous nan sa. E vre, e tout li sa? Nèg sa tèlman aji mal avè m ou menm. Imajine pou moun nan nan e avè moun nan, jis yon zanmi, ou konprann, yon zanmi. E nan telefòn n ap pale a, misye vrèman aji mal, m p ap ba w manti. Ou asepte sa? Bon, ou konnen, li, m jis tande l avèk sa l fè a, m konprann li, kòm, ou konnen moun nan ka fè ti jalouzi, men e pa konsa pou l te aji. M ap tann Dada lè l vini. Konsa manzè ye la? M sezi. Non. M sezi. M sezi. M poko janm sezi konsa. Sa vle di li tann mwen sòti. Li tann mwen sòti. Epi la, la. Ok, pito. Pou l arive tire m kou bagay sa yo. M pa t atann sa de misye. Mesye konprann li ou konnen. M pa t atann sa de misye. Jan misye dousman an. E vre, konnen w konnen wè l la ou pa konn kèk bagay li tande ou p ap di m. Ou toujou sou ti zen ou menm. M konnen fòk ou esplike m bagay yo kijan yo ye. Non, li pa tande anyen non, sof ke ou konnen. E petèt li gen dwa jis fason l ap fonksyone, fason l ap bouje, li gen dwa santi ke m gen dwa gen yon zanmi, ou konprann, li gen dwa jis mete l plis sou aksyon pou l jere madanm li. Yo te di m ti patnè sa, si mesye a pa ranje pye l la, ti patnè a li genlè ap bon wi. Bon, w ap fè m ri sista, m pa fin di sa nèt non, men si misye pa chanje. Si l pa chanje, bon m pa di m ka avèk lòt eleman, men nou ka zanmi. Bon. Anfen, kè m fè m mal, kè m fè m mal pou nou paske an reyalite mwen misye te sanble l byen renmen w. Bon, m pa fin di l pa renmen m non, men li gen dwa pa ka jere m. Ou konprann, li pa ka jere relasyon an. Men pa di m di l pa renmen m. Misye, bon, petèt gen dwa se nan li sa ye, men sa fè m mal pou li wi. Pandansetan w ap di sa pitit, m pran ti zen pou ou. Pa ti. Ou wè wè pandan m ap mache bò lari a, m wè yon bèl ti patnè. Ou konnen m ap chache. Ou p ap janm p ap chache ou menm. Anfen, m ap chache. Piga e ti grenn mwen wè nan lari a w ap chache a je tonbe sou li non. Mwen pa kwè m pa t ap. Kòman w vle m reponn ou la menm? Kòman w vle m reponn ou? Pitit jan m ap di w la pitit ti grenn sa li pa fouti pa pou mwen jan w ap gade a la. Kote w gentan konn mesye a ou gentan panse l ap pou ou a Lourdes? Bon m ap mete fanm nan fanm mwen pou m rive sou misye bon malgre m te ka santi m wont tou a yo di nan moman sa fi pa koze a gason hein. Men cheri depi w renmen nèg la Lourdes pale ansanm avè l men veye wi nan lari an. A ti grenn paw la sa w ap fè menm. A ti grenn pa m nan deja nan men m. M poko jere men l deja nan men m. Mezanmi m byen kontan ke m pase wè w jodi a bon nou gen lontan nou pa wè. M genlè pral ale wi. Ou pral ale sista? Wi. Ebyen m te kontan wè w wi madanm. Mwen menm tou m kontan nenpòt bagay ki gen pitit m ap fè w konnen ti tèl zen. Ou sou sa manman! Ou enterese! Non ou konnen fòk mwen chache nan lari a. M pa ka rete konsa. Voye foto l pou mwen si m dakò l pou ou. Non, mon chéri. Pou mwen se pa ti grenn pa m nou rankontre. Mwen pa ka moutre w li. Pa fè sa. Ebyen, m ale wi. Ebyen ok cheri. Se te yon plezi. Ebyen. manmanzè ap pale m de nèg. Wè l bat sou sa. M ale enterese kounya. Fò m fè l voye foto nèg sa pou mwen wi, pou m wè. Paske gen de pafwa nan lari a fanm yo, yo tèlman bagay, ou pa menm konn se pa ti grenn fanm nan m bezwen an. Fò m voye je, ou konnen. Chaj. Pa fòt men kòmsi banm di. Fòt, non, men pa m bezwen di e pa fòt, e pa fòt ou kisa? Marenn, e ou konprann. Sa vle di ou t tann mwen, e pat la m te ye avè w? Wi. Sa vle di ou t tann mwen sot, non, sa vle di sa se yon bagay ki te byen planifye, ou te gentan gen randevou a deja, pa vre? Ou pa ka di l konsa. O, kòman m pa ka di l konsa? Kay mwen pou mwen m pale jan m vle. Ok? Marenn, banm di w. E m konnen papa m te kite m la se vre, tout sa m ap fè m sipoze di w. Pa rantre nan bagay sa, men avèk papa w te kite w la. Si w ap rantre isi a ou gen pou di m, w ap sòti isi a ou gen pou di m paske kay la se e pou mwen li ye. Ou konnen m pa gen telefòn epi lè fini. Kòm ou pa gen telefòn, m dòmi la avè w, m leve la avè w, si w ap sòti. Marenn, ou te pati. Kote m te dòmi avè w maten an? Epi tou pou moun mwen ap pale a, se petèt m rive deyò a, kounye a m santi anndan yon ti jan frèt epi m sòti deyò a m al pran ti lè, epi lè m rive epi petèt m ap pase, m wè patnè a epi ou konnen, moun nan se ayisyen parèy mwen. Ou vle di m premye fwa ou wè l? M te wè l yon fwa petèt ou te voye m achte yon ji, men se pa kòmsi. Dada, ban m di w yon bagay, m pote w sou do, w ap di m ou pile pwason, kòman w fè pile l la menm? Paske m vle ba w verite marenn. Sa vle di m te wè moun nan nan zòn nan, m fenk vin nan zòn nan m pa konn moun nan. Kounye a la epi li wè m ap pase epi li di m li toujou wè m nan zòn nan. M panse apati de jodi a m p ap fè sa ankò. Depi m soti deyò m ap di w. Ou pa bezwen fache non marenn. M pa kòmsi yon timoun ki tèlman bezwen. M tande wi. M tande tout sa w di a. Ou di m premye fwa ou rekonèt ti nèg la, apre sa, ou di m ou te gentan wè l deja. Sa vle di pawòl yo melanje, ou pa ka ban m yon vrè verite. M pa konprann, pawòl la pa gen sans. Ou konprann sa m di w la? Men m eksplike w, Ou pa t gen telefòn, kote m dòmi la, m dòmi ansanm avè w, ou pa t gen telefòn. Pa vre? Ou wè atitid sa, m pa renmen l non. M pa renmen l ditou, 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 ditou. E si se konsa w kòmanse, m pa kache di w, m ap chanje avè w wi. M ap chanje avè w konplètman. Sa pa rive ankò marenn, ou pa bezwen pale. M ta swete sa. M ta swete sa. M al fè ti kouche anndan paske tèt mwen ap fè mal. Ebyen sa sèlman w fè prèske wi. Ale, leve, dòmi, kouche, anyen ankò. Depi maten m sòti la, menm yon ti manje w pa fè, pa vre? Kounye a w annik ou tann mwen sòti, kounye a w di m ou pral retounen al kouche ankò. Sa vle di mwen menm ki pral fè manje pou ou? Lekòl la tou pre a la wi. Men èske ou vrèman mwen poko janm konn lekòl la. Fò m al kanmenm jodi a paske pou lè m ap vini pou lè w al travay. Se pran la mesye. Nan frijidè a m ta pran nou. Ban m bwè kounya. Ok. Se Fò m ta rele Lira wi. Fò m al eseye rele. Pou m ka vini pou kont mwen. E pa toutan pou t achte kò anndan kay pitit. M pa t konn renmen sòti, ou konnen. Mwen. Fò fè ti mache tou pitit. Mwen konn fò nou prale devan. Ou konnen m pa fin twò konn zòn nan, men m wè zòn nan vrèman bèl wi. Wi li bèl wi. Ti zòn. La gon ti kalm. Bèl bagay. Jodi a la w byen bèl. M poko janm wè mennaj ou. Mennaj la la pitit. Mennaj la la. Mennaj la ap vini. Men omwen ou ta vin avè l nan kay la. M ap moutre w li pou w di m sa w panse de li. Tande? Epi ok. Apre sa, bay sa. M sa wè mwen wè ki bay yo toujou ap koke anlè. Konnen, yo pa m pa fè. M ta rele Mèvil wi. M eseye rele misye pou m konn sa k ap pase. Kiyès nimewo sa k ap rele m nan? Yon nimewo entènasyonal. Yo, Mèvil, sa k pase menm, papa? Alo, sa k ap fèt? Nou anfòm, wi. Ah, ok, mesye André, nou anfòm, nou anfòm. Monchè, nou pa tande menm non, frè, ou konnen. Ok, pa gen pwoblèm. Sa kòman w ye? Kòman ou al wè Dadou pou mwen? Kòman w wè l? Nèg anfòm, n al wè Dadou, n al wè l. Èske w wè marenn nan te voye l lekòl pou mwen? Ou afè lekòl la, m tande yo t ap pale de sa, wi, men m poko konnen. Pa gen pwoblèm non zanmi pa m, pa gen pwoblèm, e se pou toujou ba l ti koudèy pou mwen. Ok, ok, pa gen pwoblèm. M pa t gen tan menn pou m te ka rele w pou nou te ka pale depi nou te fin pale kèk fwa pase a. E m te vin al antre travay menn. M te vin al antre travay e. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm frè. Aprè sa, kòman w ap bouje dèyè a menm? Malgre fransè yo, lè yo rete yo yon ti jan fòkè menn nan travay la, men de tout fason, n ap jere sa. Aprè sa, met may, met may, ou konnen kòman bagay yo ye dèyè a menm. Ou konprann? Ok, ok, m konprann. Men met gran may, ou konnen konsa bagay yo ye menn. Kòmansman yo pa janm fasil. Dakò. Non, m gen tout papye m yo, m te jwenn tout papye m yo nèt, e papye travay yo m t ap regle, ou konnen m t e sou rezidans m t antre, ok. E pa gen pwoblèm non zanmi pa m. N ap toujou rete an kontak menn. Aprè sa, m ap toujou ba w bri, nenpòt sa t gen, m ap toujou ba w bri, ok, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. N ap rete an kontak, n ap rete an kontak zanmi pa m. Ke nenpòt bagay, ban m bri frè m. Dakò. Ok, dakò, dja. Bye. Ciao. Toulèka, se djòb sa l ban m, m ap toujou ba misye, m ap toujou fè l plezi pou m pase wè l. Alo? Oh! Kòman w ye la pa? M fenk ap pale de ou la wi, imajine w depi tann dat sa m pa janm tande w. Kòman w ye menm? Sa w fè? Kòman ou santi w kote w ye a ou alèz? M anfòm, m anfòm wi, men li pa la non, li sòti la l fè yon bagay deyò. Epi m anndan la, m fenk leve, m ap fè ti netwayaj. M sonje w tou konnen. Apre sa ou manje, ou bwè. Ou tande lòt fanmi yo. M te tèlman anvi tande w paske depi tann dat sa m pa janm tande w. Epi tou m pa konnen kòman w ye, kòman sa w fè lòt bò a. Ou poko jwenn pyès ti travay? Oh, ou jwenn yon ti degaje kanmenm, ebyen l bon. Ebyen ok, e lè marenn mwen vini m ap di l ou t ap mande pou li. Apre sa, m vrèman kontan tande w wi. Fò w toujou rele m souvan wi. Ebyen ok ma. Wi, yo regle afè lekòl la pou mwen. Lòt jou m te soti avèk marenn mwen, nou t al regle afè lekòl lan. E m panse ke lòt semèn m pral lekòl wi. Ou konnen, m konnen w poko travay, m konnen w poko ka voye anyen, men m ap tann ou kanmenm. Enben ok papa. M kontan tande w anpil anpil. Love you too. Ciao. Wouyy. M kontan jodi a la, m tande papa m pase. M byen kontan tande papa m jodi a. Bon, met telefòn nan la epi pou m ka fin fè travay mwen. Kisa m gen pou m fè jodi a ankò? M pa gen anyen pou m fè ankò non, m apre m fin bale. Epi m ap fè bale. Ou vini wi? Wi, m vini wi. Vin chita non. Mezanmi. Bon, m bliye. Wi, pitit, m achte ti pafen. Oh, mèsi, m pa t gen la vre non. Mete l achte tenis? Non, ki tenis sa? On kikit wi pitit. Toulède pou mwen? Sa o. Bon, mete w la, mèsi cheri doudou. Ban m bo w poutèt sa. Gade pou wè. Oh, sa bèl wi. Wi. Lè nou pral nan yon ti fèt la oubyen yon maryaj. M ale la pitit mwen yo byen bèl. Mache. Ou pa bliye telefòn mwen? Wi, pandan se tan w ap di sa. Papa m te rele wi. E vre? M te rele l tande la. M te di l ou pa la, m te di l w vini, m ap di l ou te, ou t ap mande, li t ap mande pou ou. M panse ke li ka rele ankò, m pa konnen. Epi tou. E kòman li ye menm? Li anfòm wi. M te tou pale avè l de afè lekòl lan. Kounye a la li di konsa li fenk jwenn yon ti travay. Kounye a l ap bat pou l travay pou l voye yon ti kòb pou ou ka fin regle bagay lekòl yo pou mwen. M byen nesesite l la vre wi pitit paske bagay sa yo la nesesite lajan pou bagay lekòl lan. L ap rele w talè wi, telefòn nan dichaj, m te tou mete l nan chaj pou ou. M pale avè li, m te byen kontan tande l. Ti pafen ou a pran sant lòt la, sa gen flè a, li byen santi bon wi. M renmen sa wi. Byen santi bon wi. Mezanmi oh, apre sa kisa l di w menm? Li pa di anyen non, li ap tann, li jwenn yon ti travay tou piti. Mete soulye a nan bwat la. Kounye a la, l ap rele w wi, ou a rele l ou menm, pase ou konn, ou gen nimewo. Oh, epi jan m te bezwen pale a mon konpè m la a? Rele l mwen menm. Kilè sa m rele l m pa jwenn li, se yon dam m te jwenn, li te di mwen pa la. Genlè kèk kote l t ale, l bliye telefòn li oubyen, ou konnen moun nan pa, ou fenk rive nan yon peyi. Fòk li jwenn moun ki pou ede li. Ok. Ebyen banm pran bagay sa ou met anndan pou. Mete non. Banm pran sa. Telefòn nan. Oh. M pral fè manje a wi. Kite l chaje lè fini pou ka pale avèk papa m pita. Mezanmi tèt chaje. Ban manje sa. Pou sa moun vin la. Ou pa wè m deranje. Dadou? Wi? Balo, sa w ap fè la? Pa kouche m kouche anndan. Ah, vini nou fè yon ti pale pitit. Sa w ap fè la? Kouche tout jounen. M fè televizyon pitit, pa bay anyen la. Mwen m ap li anndan la, m chita. Eh, ou menm ou li twòp wi pitit. Tout jounen w ap li, w ap li, sa w ap li konsa? Fò w fè lekti kòmsi pou ka. Oh, fò w bay tèt ou repo tou wi. Sa w fè la, w pa fè manje? M pa fè manje. Ou grangou? Non. Mwen depi m ap li bagay sa m vle. M pa tèlman. Gen bagay pou pa bwè bagay nan Nebel la gen ji. Talè m pral bwè. Men mwen, talè la. Epi m di w nou pa paske tout jounen ou chita pitit w ap fou wi nan bagay etidye sa pitit. Ou konnen manman m te toujou di m depi m gen ti tan lib se pou m pran liv mwen pou m fè lèkti. Kounye a w ap mete an pratik. Wi. Wi, e jan m t ap di. Oh, ou te gen vizit? M pa gen vizit non, m pa gen kiyès. Oh, antre non. Ou resi vini vre. Bonswa tant, kòman w ye? Nou anfòm cheri, pa di nou. Kòman w ye? Nou la. Ou kwè m te di w m ap pase wè w? Mwen m la ap bouje timidman, m pase wè w. Aprè sa, kòman w ye menm? Sa ke? Nou anfòm wi pitit. Bagay anfòm? Mè wi. Vin ou vin la menm oubyen pase w ap pase? Non bon, ou konnen m te pèmèt ou ke m t ap vin la pandan m gen pou m al regle yon bagay devan an, m tou pase lakay la matant pou m ka wè w. M byen kontan. Wi. Aprè sa, a wè gen bèl timoun ansanm avè w. Pitit makomè m wi. Pa di m. Epi ou te di m se yon timoun tou piti matant. On demwazèl? Mesye matant. On demwazèl. Li pa timoun men li on demwazèl. Lè w di m sa nan jou ou di m ou se yon timoun tou piti ki ansanm avèk ou lakay. M panse kèk timoun, ti bebe, bagay sa yo. Leve m wi. Gwo demwazèl sa a. M wè nou sanble wi. An vre? Mezanmi, m pa sanble avè l. Ou konnen m pa fin konn fanm ou yo. Tèt chaje. Dakò. Ebyen nou prezante nou non. Oh oh. Kòman w prezante sa pitit? Non pa m se Louis. Dakò. Anchante. Dakò. M ap kite nou pale, m ap antre paske moun vin kote w. M ap kouche. Ale non. Dakò. M prese wi, tande. M gentan kouri w ap prese prale. Ou konnen, m kite pou pale avè l si l vin kote w. Ebyen ok. Dakò. Dakò. Vini, avanse pitit, vini poze pou pitit. Matant, oh, ou gen bon timoun sa lakay ou konn pitit ou pa, pitit ou, pitit ou pa ko gen anyen nan men. Nou konnen e menm nou menm nan m pa vle pou lòt moun jere li, m panse m kwè ke ou menm ou ka jere l byen pou mwen. Monchè matant mwen, e sa m t ap tann. Ou konn si manman m pa t la bon bagay sa yo, se ou menm ki pou fè ti rechèch, kote ou konnen pitit ou ka tonbe nòmalman, bagay sa yo. Aprè manman w t ap pale ansanm avèk mwen, li di m li pa tèlman pòte l byen. Kòman l ye kounya? Bon, l ap fè ti mye tou piti, bagay sa yo, l ap bwè ti medikaman, bagay sa yo, ou konprann. Ou menm tou fò w ap travay, fò w bay madanm nan kòb wi ou menm nan. Ou konnen m ap jere tout bagay, tout sa k posib. Kot kòb la w te pwomèt mwen w t ap ban mwen? Bon, m te gen yon ti bagay la wi matant. M ap jere w menm son, menm son ti boutèy koka w achte. Ou resi, ou resi jere m wi. Ou konnen pitit ou p ap ba w manti matant. Tèt chaje. Pitit ou p ap ba w manti. Moun pa ka fè moun non la. Tèt chaje. Se sekrè nou fè tout bagay. Ou konnen pitit ou p ap soti san pa pran. Bon, depi m wè ti pitit la la matant, ou te di m son timoun piti. M santi m gentan pran m enterese matant. Wi, e sa fè m di w konsa fòk ou vin la pi souvan pou m ka lage ti pitit la nan men w pitit pou w ka jere pou mwen. Kisa w di a mari?